Bonjou, bonjou. M ap salye nou dans le puissant nom de Jésus. Jodi a nou vin fè yon ti dyalòg pou kapab diferansye yon atak epi yon pwosesis ki pa menm bagay mes bien-aimés. E tou lè de bagay sa yo, yo fè mal. Anhan. Men gen youn ki dire plis pase lòt ki se e pwosesis la. Yon atak, mes bien-aimés, pa bliye, depi lè ou di ou pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, mes bien-aimés, se yon gè ou deklare avec le monde des ténèbres. Mes bien-aimés. E pa bliye se sak fè ou dwe ekipe w kòm yon bon sòlda. Paske se nan yon gè ke nou ye. Paske l te di, ti piti w ap kite dèyè yo, m ap pèsekite yo jiska la porte du ciel, mes bien-aimés. Ou konn ènmi w lan se Satan le diable ke li rele. E se yon bèt ki mechan anpil, li pa gen pitye pou pèsòn. E sak fè moun yo k ap sèvi Satan le diable la, pou yo menm yo konnen se yon bon bagay y ap fè, poutan Satan konn kote l pral pran yo. Mes bien-aimés. Pa bliye, e yon atak gen dwa dire 6 mwa, sa depan de jan w plante nan levanjil, sa depan de jan w pral reponn avèk atak sa, mes bien-aimés, li ka pa dire lontan avèk priyè, avèk jèn, avèk lapawòl, mes bien-aimés. Se yon bagay ki pwisan anpil, lapawòl, mes bien-aimés. E se sa k fè li di nou nan Efezyen 6 la, vèsè 13, li di nou dwe chache tout zam yo. Ou dwe chache tout zam yo e ou dwe chache ekipe w tou. Ou dwe chache kas la, ou dwe chache kiras la, ou dwe chache epe a, ou dwe chache boukliye a, mes bien-aimés. Ah, ou dwe chache, mes bien-aimés, bòt la. Ou pli, mes bien-aimés, se pa pou san rezon non Bondye mande nou pou nou ekipe nou. Paske, kas la, mes bien-aimés, se lè movèz panse yo vini. Anhan, si w pa gen kas la, kisa k pral pwoteje w de movèz panse sa yo? Lè ènmi an vini, l ap enfiltre, mes bien-aimés. Se sa k fè li enpòtan pou yon kretyen, mes bien-aimés, pa bliye w se sòlda. Yon sòlda pa pral nan gè avèk yon lòt pou l rete de bra kwaze, c'est sûr. Mes bien-aimés, l ap, e sa k fè ou dwe chache chak jou de nouvèl estrateji pou kapab goumen, mes bien-aimés. Lènmi an atake w yon fason, kòman w pral reponn, mes bien-aimés? Paske bagay la se kou pou kou li ye. Si, paske gen de moman w rive fò w konn koule, gen de moman w rive gade fò w chanje pozisyon, fò w chanje pozisyon. Gen de moman k rive, mes bien-aimés, ah, si se pou vole, w ap vole, paske se nan gè w ye, w pa vle pèdi, se genyen w vle genyen. Enben, mes bien-aimés, yon atak, ou kapab venk yon atak, sa depan de vitès ou pral avè l la, mes bien-aimés. E jan w chèche Bondye. Se sa k fè li enpòtan pou yon kretyen jene, pou yon kretyen gen kominyon avèk Bondye. Men yon pwosesis, mes bien-aimés, yon pwosesis, sa se Bondye k ap pase w nan fòmasyon pa l la, se li menm k ap fè louvraj la, mes bien-aimés, se li menm k ap ekri istwa pa w la. Sa vle di sa kapab pran 5 an, 10 an, 20 an, sa pral depan de vitès Dye prale avèk ou a. E sa k fè m ap di w pa dwe twò prese. Paske Bondye li menm li konnen. Paske m sonje, li di konsa nan 1 Pyè premye vèsè 7 la, nou dwe epwouve tankou lò a. Se pa krizokal non, paske si w pa lò, w p ap la non. E se sa k fè tou, Jòb te deklare yon bagay nan Jòb 19 vèsè 6 la, li deklare yon bagay. Li di, wi Senyè, mwen konnen se ou k ap manyen manm mwen, tout sa w fè ou pè anyen pa ka mache. Ou pè tout jan w vire, tout moun li bon pou yo, menm li pa janm bon pou ou. Anhan. Se paske se yon fòmasyon li ye. E se sa k fè m toujou di nou, toujou rete nan sentete, toujou rete nan liy kote pou Bondye wè w. Paske toutotan w ap viv nan lasalte, Bondye pa kapab fè anyen pou ou. W ap soufri anpil. Anhan, w ap soufri anpil paske w ap bay de dlo alafwa. Men byeneme, e mwen menm k ap pale avèk ou a, Bondye pran m lwen. Bondye pran m lwen e l pran m li kraze m. E se nan garaj la m ye toujou, m toujou di nou sa. Men byeneme, se pou Bondye fòme w. Dye vle fòme w, li vle mete lòd nan lavi w, mes bien-aimés. E li di li gen pwojè de pè e non de malè pou ou, paske sa w ap andire a, se paske li nesesè. Tande, nan Jeremi 29, vèsè 11, pwojè de pè, non de malè. Li renmen tout pitit li yo, mes bien-aimés. W ap toujou, e lè w nan, se nan fòmasyon Bondye w ye, lè se nan pwosesis la ke w ye, w ap toujou wè w ap fè rèv, ou lekòl, w ap konpoze, ou nan konpozisyon, mes bien-aimés. Se sa ki kapab idantifye w, ke se yon pwosesis. Bondye ap toujou montre w, paske pitit Bondye, Bondye pa janm kite l konsa, pa gen anyen k rive pitit Bondye a pou Bondye pa avize l. Bondye ap toujou avize nou tout sa ki gen pou rive. Se poutèt sa Sentespri a la. Se pou l kapab dirije nou, gide nou e montre nou tout sa ki gen pou rive. Ke Bondye beni w. Aprann diferansye atak avèk pwosesis. Sispann priye pou yon pwosesis paske w p ap janm jwenn repons. Toutotan Bondye poko fini avè w, li p ap lage w, tande.